Se Non mwen se Marlène Sainvil Darbouze. M se manm de legliz de Morija. E se ki bò legliz sa a sitiye? Legliz sa sitiye a New York, nan Harlem, nan ri 120èm, 314 120èm Street. E si yon moun ta bezwen kontakte nou, nan ki nimewo li t ap kontakte nou? Moun nan ka kontakte nou nan plizyè nimewo. Yo ka kontakte nou nan 646 512 0044. 646 644 26 62. Yo ka kontakte nou nan 631 273 20 39. E yo ka kontakte m pèsonèlman, telefòn mwen se 347 436 56 43. Ankò, telefòn mwen se 347 436 56 43. Ok, so nenpòt moun ki ta renmen ede Ayiti, y ap rele w nan nimewo sa. Yeah, yo ka rele m nan nimewo sa, e sa n ap fè, nou ap jwenn yon jan pou nou voye bagay yo ann Ayiti, e ba yo pral jwenn pèp la dirèkteman, e tout sa yo ba nou pwale ak pèp la. Pa gen pyès bagay ki pral rete pou legliz la, tout pral jwenn Ayiti. Ok, èske nou gen yon legliz ann Ayiti k ap tann èd yo vini pou, paske nou konnen ke distribisyon an difisil, èske se yon lòt legliz ke nou gen ann Ayiti k ap tann pou fè distribisyon oubyen se yon lòt òganizasyon ki andeyò de legliz la? Gen plizyè jan l ka fèt. Gen legliz ayisyèn yo ann Ayiti, yo ka kontakte social service legliz ayisyèn ann Ayiti a, e a legliz sa yo nou ka fè kèlke distribisyon. Men an menm tan, gen yon gwoup pastè a yon gwoup de medsen ki pwale k ap fè distribisyon. E Northeastern Conference gen yon pwogram y ap fè, yo di nan apeprè 2 ou 3 mwa de sa, y ap mande pou anpil moun volontye pou ale pou al fè rebuild Haiti, pou y ale pou y al bati, pou ede kominote a devlope. E nou konnen Obama fèk pase yon lwa la, ki di ke lan income tax, tout moun ki vle ede legliz oubyen nenpòt bagay pou Ayiti, e m kwè ke y ap bay yon tax refund. M pa konnen si nou konn sa etanke legliz. E nou konn sa? Pèsonèlman, m poko konn sa. Ou poko konn sa? Sa vle di yon tax refund? Wi, yon tax refund. E pou moun ki bay nenpòt kòb pou ede Ayiti. Ou gen dwa claim ni lan income tax ou. Oh, sa yon bòn nouvèl. Nou byen kontan w aprann nou sa. Mentnan, n a fè nouvèl la pase legliz la. M panse ke sa ap ede seryezman a moun ki te yon ti jan retisan yon ti pe. Sepandan, nou pa retisan tèlman. Pèp la pa retisan. Okontrè, moun ki bay deja, m panse ke sa, si yo vle bay, yo ka bay ankò. Moun ki pa t kab bay, ko bay, yo kapab vin bay kounyela a. Sa ap ede moun ki te bay deja yo. Ok, kòman legliz la òganize li pou moun kòmsi ki t ap viv ilegalman? E nou konnen Obama bay yon sòt de amnesty. Kòman legliz la òganize pou ede moun sa yo? Vwala, nou fè anons lan e n ap tann moun ki bezwen, nèspa? E sito ke yo bezwen, epi nou prè pou nou ede yo. Sepandan, gon bagay tou ki poko bay, nou poko konnen ki kote egzakteman pou voye papye yo e ki kote pou yo jwenn dokiman pou yo voye ale yo. Èske ou konprann? Mentnan, si se download pou nou download li sou entènèt, nou prè pou fè sa. E ki kote pou voye yo ale, e ki konsèp, nou manke detay. Ilèvrè ke li bay li, men li manke detay, sitou tan yo bay pou bagay la, li kout tou. So, m ta renmen le pli to posib, depi m ka jwenn èd yo, depi ou ka fè nou konnen, sa t ap ede nou anpil. E kòman moun, e m konnen ke nou òganize nou, e nou resevwa dlo, nou resevwa medikaman, nou resevwa lajan, nou resevwa tout bagay. Kòman èd sa yo ap vini? Èske moun yo vrèman, èske kominote a reponn vrèman a bezwen sa yo? Oh, kominote a reponn. Sepandan, yo pa reponn jan ke nou te atann ke yo ta renmen ke yo reponn. Èske ou wè? Yo, sa nou plis ensiste se kòb. Avèk kòb, li pi fasil kote ke ou ale sou plas, ou kapab achte, epi ou ale ou oryante w. Sepandan, nou aksepte tout bagay nèt ki vini. Èske ou konprann? Paske nou gen mwayen pou nou transpòte li ann Ayiti. Èske ou konprann? Mentnan, sito ke, kèlkeswa èd la, kèlkeswa fòm li vini an, e bon, li welcome, nou byen kontan l vini. Bon, se kòman w rele epi ki pozisyon w lan legliz Morija, Setyèm Jou Advantis? Ok. Non pa m se Jean Bertho Desrosiers. Mwen se youn nan sèvitè, m se yon ansyen k ap sèvi. Men lòt moun ki responsab, vrè moun ki responsab bagay la, e k ap kowòdone èd sa yo, se ma bien-aimée sœur, e se Marlène Sainvil d'Arbouze. Se li menm ki responsab aktivite kominotè. Se li menm ki bò kote w la? Se li bò kote m nan. Se li menm ki responsab aktivite misyonè, nan aktivite kominotè nan legliz la. So, se djòb pa li. Men mwen m asiste l afò, afon, paske nou vle venn sa, depi l touche venn Ayiti a, depi ou konprann li, enben bon, tout moun sansib. Tout moun sansib. Ebyen, nan moman sa, èske w gen yon dènye mo ou ta renmen di a kominote dyaspora ki partout dans le monde k ap gade entèvyou sa sur Télé Haïti? M ta renmen kominote a ouvri kè yo, si yo gen yon bagay pou yo ede Ayiti nan tout sans ke yo ka ede, paske èd la pa janm ase. Kwake nou wè nan televizyon, Ameriken ap voye yon pakèt bagay, Fransè, tout lòt nasyon ap voye, men nou menm Ayisyen fò nou fè pati pa nou an. Fò nou voye, fò nou ede, paske nou tèlman gen anpil bezwen, nenpòt sa nou voye l ap ede pèp la. E nou ta mande tout moun, silvouplè, ann nou ede Ayiti, tout jan ke nou kapab. E ki dènye mo ou ta renmen lanse, ki mesaj ou ta renmen lanse a dyaspora k ap tande w la? Mesaj m ta renmen lanse a dyaspora, kote mwen ye ladann nan tou a, se ke nou pa ka rete a bra nou kwaze. Nou te sipoze les premiers à voler au secours de notre pays qui est à genoux actuellement. Nou byen kontan, moun nan tout peyi vle ede nou. Men nou, m panse ke se yon responsablite, se yon devwa pou nou, pou nou voler au secours d'Haïti. Sepandan, nou reyalize ke èd la, de la part des Haïtiens, li un petit peu ralenti, d'une part. D'autre part, gen moun ki ap gade sou èd lòt kominote ap bay, pou yo, ki fè yo un peu ralenti. M pa kwè se yon bòn ide. Poukisa? Paske nou gen responsablite majè, responsablite premyè la, paske se pwòp peyi pa nou li ye. E lòske moun yo wè n ap bay, ebyen bon, y ap bay. Imagine toi, mwen menm, mwen rankontre moun ki nan lari, paske yo wè m sèlman, yo kwè se Ayisyen m ye, ebyen bon, yo ban m kòb. Yo ban mwen kòb pou Ayiti. Se pa vle di pou otan ke m pa dwe bay mwen menm. E mwen menm pèsonèlman, mwen bay e m ap bay toujou. Èske w konprann sa m di w la byen? Paske m santi ke sa k rive la, li te gen dwa rive m an Ayiti, m te an Ayiti. M te gen dwa mouri oubyen m te gen dwa sinistre tou aktyèlman. Mentnan, piske m ta renmen moun ede m si m ta nan ka a, ebyen kounye a m panse ke se yon devwa pou mwen. E si l vrè pou mwen, m kwè ke l vrè pou tout Ayisyen. Pou nou fè tout sa ki depann de nou pou nou pran pa de responsablite patriyotik nou, responsablite nou antanke Ayisyen ki vle ede frè nou, fanmi nou, sè nou. Pa zanmi nou, pa moun nou, men Ayisyen parèy nou. Se sa li. Bon, e li sot di yon mo kle la, sou kesyon de sinistre a. Lè l di ke kesyon sa, paske tout moun ap mande kòman prezidan nou fè deklare ke l se yon sinistre. Sa w panse de bagay sa? Prezidan Preval di ke li menm, li pa gen kote pou l dòmi. E lon entèvyou ke l te fè lan CNN. M te tande entèvyou a, e palè a kraze, kay li kraze, li gen dwa pa gen kote pou l dòmi vre. Men, se kisa nou menm antanke Ayisyen n ap fè pou nou ede l? E, san konte nou sipoze ede l, men nou sipoze ede pèp la. Lè n ap gade pifò pèp la ap dòmi lan lari. E yo vrèman bezwen kote pou yo dòmi.